Salut zanmi m, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen pote yon bagay ki trè enteresan, mwen pote yon ti koze ki trè trè enteresan pou nou e m konnen ke n ap renmen n anpil paske mwen menm mwen la pou m ede. Sa w gen bezwen an li nan videyo m yo. Se just poze m kesyon e mande m e m ap toujou voye yo pou ou. Kisa ke mwen vin di w jodi a zanmi m? Zanmi m kisa ke mwen vin di w? Mwen vin mete enpe e bagay nan tèt ou. Mwen vin mete enpe nouvo nan sèvèl ou. Ou menm k ap viv Brezil, ou menm k ap viv Chili e ou menm k ap viv ann Ajantin. Prensipalman m ap pale pou moun k ap viv Brezil yo. Ou menm k ap viv Brezil, ou ta renmen yon lòt travay, ou ta renmen fè yon lòt aktivite pou kapab gen kòb, ebyen, m ap di w ke si w ta renmen sa, ou ta renmen gen kòb, ou ta renmen travay byen, ou ta renmen pou patwon pa pede rele nan tèt ou, ou ta renmen ke pou w ap touche plis lajan, ebyen rete la, rete fidèl, e rete gade videyo a jiska lafen. Ebyen kisa m pote pou ou zanmi m? Mwen vin di w ke aplikasyon yo, pa egzanp, Uber, Novi Novi, InDriver, nou genyen nan Brezil, ebyen, m ap di w ke ou menm k ap viv Brezil, ou pa ta bezwen fè tèt ou cho pou w ap kouri ale nan lòt peyi non. Si ke ou gen opòtinite pou te ka antre nan aplikasyon sa yo. Kisa ke m vin di w zanmi m? Zanmi m, mwen menm, mwen pa vin pale w de plis de Novi Novi avèk InDriver. Paske m vin plis pale w de Uber, paske se plis de Uber a mwen konnen. Se li menm ke mwen fè. Ebyen zanmi m, kisa ke mwen vin di w? Mwen vin di w konsa zanmi m, li bon anpil, li bon, li itil. Si ke ou menm, m pa konnen nan kisa w ye, èske w gen posiblite pou ta achte yon machin. Imedyatman w achte yon machin zanmi m ki kapab ankadre l nan Uber a, ebyen zanmi m, w ap kapab viv san tèt chaje. Ou p ap tande patwon k ap plenyen nan tèt ou, yo p ap fòse w al travay lè yo vle, se ou menm ki pral chwazi lè w pou travay. Ebyen zanmi m, kisa ke w ap bezwen pou kab antre nan Uber a? Zanmi m, kisa ke w ap bezwen? Ebyen zanmi m, rete koute, m pral di w kisa w ap bezwen pou antre nan Uber a. Premyeman, w ap bezwen yon machin 4 pòt. Yon machin 4 pòt. Dezyèmman, fòk machin nan li konplè, li gen vit elektrik e li gen èkondisyone. Zanmi m, e ankò, fò ane machin sa a, li genyen tankou m ta di ke, m wè pi piti, li ta yon machin 2014, 2013. Men sa va depann nan vil ke ou ye a. Paske ane machin yo, yo varye selon de vil ke w ap viv la. Paske Curitiba gen yon kantite, Curitiba li menm se apati 2016, machin 2016 yo pran, 2016, 2015, 2015, 2016. E gen lòt vil tou ki pran 2014, ki pran 2013 jiska mentnan. E gen lòt vil ankò ki menm pran machin 2010, 2011 nan Uber. Ou konprann non, sa va depan de vil ke ou ye a zanmi m. Ebyen zanmi m, m ap di w ke li bon anpil, pafwa ou pa bezwen tiye tèt ou non pou w ap fè se de bagay. Ebyen, ou ka chèche ankadre w de aplikasyon sa yo pou te kab jere kòb, pou te ka fè ti mwayen w. Ou se vre ke ou p ap rich nan moman. Ou konnen tout moun se rich ou dèyè rich. Ebyen se pa rich ou pral rich, men kanmenm, premyeman ou p ap jwenn yon patwon ki pral rele nan tèt ou, paske w ap travay avèk pwòp tèt pa w. Dezyèmman, w ap ka genyen plis ke yon salè minimòm Brezil, paske salè minimòm Brezil la piti, men avèk Uber w ap ka genyen pi plis ke sa. Ok zanmi m, zanmi m, e m ap di w ke pa dekouraje non nan lavi a, paske w ap rive kanmenm. Men sa m ap di w ke mete ide sa nan tèt ou, mete bagay sa nan tèt ou, pa kouri fè seri de bagay ki pa nan sa, gen lòt ti mwayen ou kapab fè lajan. E pa bliye m di w ankò, menm avèk bekàn ou ka fè entrega. Ou ka fè livrezon a domisil, ou ka fè, ou ka, e tankou e pote manje, ou ka fè seri de bagay sèlman, se antre nan aplikasyon yo. Konprann sa m ap di w la zanmi m? E m ap di w sa ankò. E pa bliye, ou menm k ap gad videyo sa la, pa bliye, ban m ti like la silvouplè, e fè kòmantè si w bezwen yon bagay anplis. Si w ta bezwen konn plis detay de Uber a, ekri sa anba videyo a, ekri l anba videyo a. Mwen m ap wè, m ap fè yon videyo pou ou, m ap reponn ou. Konprann sa m di w lan? E m ap di w ankò, pa bliye abòne a chanèl la e pataje videyo sa pou lòt Ayisyen yo kapab wè e sa m ap di an, pou yo pa kouri fè tèt cho, pou pa fè nenpòt vye pakou bagay sa yo. Ok zanmi m, ebyen rete la e toujou akonpanye chanèl la. Poukisa? Paske m ap toujou lage bèl ti bagay pou ou. E m ap toujou vin avèk plis detay de Uber a pou ou. M ap ba w tout sa l gen ladan l, m ap ba w tout ti bagay. Ok zanmi m, sèlman rete branche, m ap vin avèk lòt videyo pou ou. Ok zanmi m.